sou tè sa. Ou plante ou pa ka rekòlte. Bon, m pa konn kisa pou m di. Timoun yo sou kont ou, fò w peye lekòl, fò w fè tout bagay pou yo. E tè a m genyen pou m sèkle, m ap sèkle. E m konnen yon jou, Letènèl ap di sètase pou mwen, pou l retire m nan sèkle tè. Paske, zozo lestomak mwen prèske fin kraze nan sèkle tè. Malerèz la sòti, al vann ti penitans lan. Bon, li pa rele mwen, m pa konnen si l rive, si l pa rive. E Bondye konn tout bagay, paske peyi a di, mizè tout kote. Latè pa bay, m oblije. Fè ta di m tande yon moun ap rele m. Oh, makomè! Kòman w ye la, makomè m nan? Pitit o, nou gen pwoblèm wi, konpè. Sa k pase, kòmè? Nou gen pwoblèm. Kèt! Non, depi w tande makomè m di gen pwoblèm, gen pwoblèm. Nou gen pwoblèm wi, konpè. Sa k genyen makomè? Bon, konpè, m ap rete, m pa ka rete non. Kenbe kò makomè, kenbe kò. Ou konnen m nan vye ti bout jaden an la. Makomè, mete sa atè pou pale m sa k pase. Wi, konpè, fè m. Nou gen pwoblèm, mon konpè. Pale m makomè. Nou gen pwoblèm. Ki pwoblèm ki genyen? Pale avèk mwen. Depi m maten m nan mache a m pa ka jwenn anyen. Sa k pase? Tout kò m kraze. Pa wè kò m mare? Bandi k kouri dèyè w? Non, mon konpè. Wi, sa k pase? Pwoblèm ki gen konsa, pwoblèm. Rakonte mwen kòmè m. Avan yè, depi konnen makomè ale al achte ti bagay la yo. Wi. Kounye a la, mon konpè. Ou gentan fè kè m ap sote, wi. Pandan m chita nan mache a, konpè. Ou wè m gentan ap tranble, kòmè. M poko jwenn yon mamit sik. Gade. On madanm vini, li di. Gade, gade, gade de rèv. Madanm mak pa gen moun la, m gentan kanpe m sote. Wi. E lè m mande sa k genyen. Wi, kòmè m nan. Machin nan chavire, pa gon moun ladan l ki sove. Ay! Langyèt! Konpè o! Langyèt! Kot timoun nan yo? Langyèt! Kot timoun nan yo? Makomè! Makomè, ou touye m wi, makomè! Kot timoun nan yo, konpè? Mezanmi! Kisa m pral fè Jezi? Kisa m pral fè Letènèl? Bon m gen de timoun sa yo, se vye malerèz la ki konn ede m avè yo Jezi. Bon kounye a kisa m pral fè? Kisa bon m pap bon lavi m fini. Makomè ou pa ta ban m nouvèl la konsa makomè. Bon lavi m fini. M pa gen espwa ankò nan peyi a. Bon vye malerèz sa m genyen li te konn sipòte mwen. Kounye a la pou m tande vye malerèz la, li mouri nan aksidan. Vye chofè sa yo. On pakèt vye chofè yo pa konn kondwi, epi yo pran moun mete sou machin yo. Kolangèt mesye. Bon, gade, m pa ka ret nan raje a. Tande boule m m egare wi. M egare wi. Menm chemen kay la. Bon, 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 non, non. Fò m reflechi pou m konn kisa lè m rive m pral di timoun yo. Kolangèt. Makomè, ede m kòmanse debagaje kay la, makomè. Paske jan m wè a la, m pa konn sou ki pye m pral kanpe, m pa konn sa m pral fè, m pa gen kòb nan men m pou m fè antèman. Bon, kounye a la, bon, men nan ki peyi m ye a wi. Mezanmi. Sa l ap fè lil sa li? Tande yon bri lakay la, ala gade. Nan tout sa k pa bon. Bon, mwen menm m pa konn sou ki pye m pral kanpe, m pa ka fè antèman, pou di m ka fè antèman. Se ti latè a m ap travay, se latè a m ap travay kounye a la bon. Sa k gen la papa? Rete. Kèt, timoun, nou vin kot papa nou pou m pale avè n. Bagay sa bay tèt fè mal. Bagay sa bay tèt fè mal, konpè m. Mezanmi, timoun mwen yo. Bagay sa bay tèt fè mal, konpè m. Nou konnen se pitit m ke m renmen nou anpil. Bagay sa bay tèt fè mal. M pa gen ni de, m pa gen ni twa pitit. Se de sèl nou menm lan m genyen nan katon. Tèt fè mal, konpè m, tèt fè mal. Men ki fè ke jounen jodi a la, ki fè, bon, mwen menm m pa konn kòman m pral kanpe devan nou, m pral esplike nou travay sa k rive m. Konpè m, vle pou nou pa vle, fò di yo sa wi. Makomè, bon mwen menm m pa konn kisa m pral di yo. Nou pa ka kite yo nan fè nwè. Enben, pitit mwen yo, nou konnen. Depi nou te fèt, nou konnen gen lanmò, gen maladi. Ayiti fò pase pa maladi a pou gen lanmò. Anben antoulèka, nou konnen manman nou te soti, li t al dèyè ti penitans li. Bon makomè m yo rele l pandan l ap vann ti komès li nan mache a, yo rele li, yo di l madanm mwen fè aksidan l mouri. Bon mwen se sa m ka di nou. Timoun pa gen lavi nou fini. Lavi nou fini. Lavi nou la avè nou. Kounye a pou nou ta. Soti pou ou menm la. Soti pou ou menm la ou menm. Ou toujou pran pòz limenna w. Wi. Ou gentan ap ban m traka. Se pou l tande. E m konn, e pitit gason m sa m konnen se li menm vrèman, se li menm ki pral ban m plis pwoblèm nan kanton. Ou menm m gentan konnen ou se yon lapès, ou pa vle wè l. Lè w leve maten se tifi l ye. M konnen ou pa vle wè l. Ou pa wè? Angiz ou tande manman w mouri wi. Ou pa e bougannen w ap bougannen wi. Ou pa e bougannen w ap. Ay ou byen kontan wi. Manman w mouri. Sa vle di se pou gade gade je w. Gade li menm gade kòman li kanyad kò l. Paske se li menm ki te gen manman ou menm ou pa t gen manman. E pa ou manman t te fò paske ou pa ta ka di mwen pou w vin la ou pran pòz w ap kriye pou sa e pa kriye w ap kriye vre. Se kontan ou kontan manman w mouri. Demaske w devan m non. Ay vin fè m fè kòlè sou pwoblèm sa m gen lan kò tèt mwen an. Pitit gason mwen, chita sou papa w pitit gason. Paske w konnen se sèl ou menm ki toujou la lè m gon pwoblèm ki toujou la pou pale ansanm avèk papa w. Dayè se yon sèl pitit gason m ye, ou gentan wè li menm li gentan gaye lan men mwen. Depi l piti la l gentan gaye, paske lè l pi gran menm la se yon tèt chaje l pral ye pou mwen. Kòm li pa manman l pa, manman l ki te la avèk mwen, manman l pa la ankò. Kounye a la l pral ban m plis pwoblèm. Yon sèl bagay pitit gason mwen, kounye a la ou konnen w te gen manman, ou pa gen manman ankò. Yon sèl bagay se sèl po papa a ou genyen. Respekte lè m pale avè w. Lè m di w agoch se agoch. Lè m di w adwat se adwat. Pa pran pawòl nan men jenn ti bray nan kanton an pou ba w pwoblèm pou lage w lòt semèn nan la pou m tande w antre nan gang pou ban m plis pwoblèm. Èske w tande sa m di w la? Wi, papa. Anben oke pitit gason m. Bon, nou konnen, bon, se aksidan l ye, fòk nou rele jij depè pou al fè kwospwa a, pou nou ka konnen ki, menm si nou pa gen lajan, men, menm si se yon fèy blanch n ap fè a, men nou konnen, nou, papa nou travay vye ti tè a, menm si l pa bay bon rekòt, men kanmenm, n ap fè yon fason pou n fè antèman manman n. Antre gason m nan, tande! Pa kriye paske nou gentan konnen, nou te konnen lanmò, li la, fòk moun te mouri. Ou tande gason m nan? E m konnen ou menm nan. Vini m pale w. W ap kòmanse ranje tout bagay nan kay la. E li menm li p ap fè anyen tou. L ap ede w fè bagay. Men pwoblèm sa m gen avè w la. L ap ede w tou. Kòmanse sanble bagay yo, paske w konnen lavi a se konsa l ye, gen lanmò, paske w konnen menm si w wè w gen lanmò, lè moun nan vin lakay ou nan lanmò, li jwenn vye grenn kiyè a l ap pran l. Li vle vin jwenn chodyè a l ap pran l. Li vle vin jwenn asyèt la l ap pran l. Atansyon sanble ti tèt bagay yo pou m pa pèdi yo. Silvouplè manman m nan. Ou tande sa m di w la? E pa tèt ou m pale, ouvè bouch ou pou w reponn mwen wi. Wi. Anben oke, kòmanse antre al fè sa yo. Bon, makomè. Bon konpè pa m. Bon, makomè ou konnen se sèl ou menm m genyen lan bouk. Wi konpè. Ki fè ke lanmò a gentan pase. Wi konpè m. Kounya la, se ou menm avè mwen k ap mete tèt ansanm la pou nou fè antèman vye malerèz la. Wi konpè. Paske nou konnen, bon, m konnen m gen vye kouzin mwen an ki lòt bò a. Ou te konn kouzin ou lòt bò a, konpè? M konnen ou te konn, se Kwaniz, wi, se Kwaniz te pati, wi. Mete vye bout digo a la, konpè. Se Kwaniz te pati. Ebyen kounya konpè kisa n ap fè? Ou pral rele l sou sèlfi a, kounya la konpè m, si l voye on 20 mil goud, n a wè si n a fè on antèman. Anben, makomè m nan se sa m pral fè la. Pou 10 mil pyas, epi aprè sa lòt 10 mil pyas la, pou ka peye lekòl timoun nan yo konpè. Anben, mezanmi makomè m nan se sa m pral fè, se sèl li menm m genyen dèyè a ki lòt bò dlo a. Se sèl li menm ki ka ede m. Kounya la makomè m pa konnen, kounya se. Konpè, ou tande sa m pral di w la? Ou gentan wè kòman bagay yo. Konpè, sa m pral di w la, konpè. M ap tande w kanmenm. Lòt 10 mil pyas la, w ap degaje w, menm si se yon bak sirèt pou w fè, pou w kapab viv avèk timoun nan yo. Kounya, konpè, afè vye fanm fini pou ou wi, konpè. Kounya la, m fanm, m gason. Degaje w, konpè. Pase, tifi sa ou gentan, makomè, ou gentan wè l. Ede m voye je sou li, makomè. M ap ede w voye je, konpè, men bout digo. Mezanmi, makomè m nan, m pa pral nan travay la ankò non. Kounya la. Ou konn sa m pral fè la? Wi konpè m. M pral rele Jideprè la pou Jideprè al fè konsta pou mwen. Wi konpè m. Pou m ka leve ti tèt mòg la pou m mete l, pou m ka leve mò a pou m mete l nan mòg. Wi konpè m. N ap degaje nou konpè. Makomè? Wi konpè. Kòmanse pran timoun yo. Wi konpè m. Si yo gen ti tèt rad yo pou yo bagay. Wi konpè m. Fè yo jere sa pou mwen. M ap fè yo jere sa pou mwen. Dakò kòmè. Dakò, mèsi konpè. Gade, m gon sèl tranblemanntè. Nou tou an reta deja, ann ale. Bon papa m pako ba nou anyen wap di nou sa. Papa! Hey! Ah nou gentan ale a? Non. Anben, m gon ti bagay la pou m ba nou. Ay, m leve maten an la, vye kò mwen pa bon. E senti a k ap kraze m konsa. Paske m konnen se ou menm ki pi devayèz. Sèl grenn 10 dola m genyen pou tout mwen byen. W ap ba l 25 goud ladan, w ap pran 25 goud ladan. Tanpri, ba li l pou mwen. Men li, men li. Sa 25 goud ka fè pou mwen? Tout timoun ap manje gwo pate men. Se pwoblèm sa m gen avè w la. Ou se yon timoun ki gen gwo lide. Se pa kote m ou pran non. Se kot fanmi manman w yo ou pran. Pase manman w fenk mouri la, m sot fè yon antèman, sèlman grenn 10 dola m gen nan men mwen, m di w pran 25 goud ladan, m ba l 25 goud, pou nou ka achte yon ti marinad pou n pere kè nou, kounye a la pou w di m konsa 25 goud la twò piti. Bon, l twò piti vre. E sa pou w di, e sa pou w di wi. Ou pa t ap gen yon lòt anyen pou w di. Ou pa tande paran m di konsa e sèl 50 goud la l genyen, ban mwen ann ale. Orevwa papa. Ok pitit gason. Paske se sèl ou menm ki konprann mwen nan bò kay la. Bon kil fè ke fòm fon kòm nan lyann pou m al chache lavi paske lè yo vini sot lekòl la souti pou tifi sa li menm li pral plen grangou nan kòm nan. Fòm fou kòm nan lyann pou m chache sa m jwenn lè yo vini sot lekòl la pou yo jwenn. Paske si malerèz la te la m pa tap nan tout pwoblèm sa. Pwoblèm peyi a. Ki egzamen an te ye jodi a? Freo m pap baw manti baz m pa remèt anyen non men. Oh men menm byen pase nan pati pam lan m pou ou. Gras Bondye pou ou byen pase mwen m mal pase. Ebyen sak pase menm ki fwa wap bay wap bay bagay Twòp pwoblèm freo twòp pwoblèm Ki pwoblèm? Ah m gen pwoblèm menn pwoblèm egzamen nan dèyè moun lè fini m gen pwoblèm m wè kòman ti zanmi m yo ap tchipa avèk papa yo mwen menm m paka konsa yo byen fre m pa kapab. Bon m di w pa gen papa? Ah Poukisa w pa vle alèz avè papa w? M genyen l kòmsi m pat genyen li Ou genyen l kòmsi w pat genyen l. Ebyen ou pa konn kijan lavi ye. On jou pou w gen, on jou pou w pa genyen. W ap tann, ou dwe pase nan lavi. Ah m pa renmen sa non mwen. An pa nan mezon moun an frè. Oh my G, sa k gen la? Yon sista ki fè m distrè konsa ye. Sista, sista. Ap pede deranje m. Tout jan m pale ti fi a l pa janm ka konprann. Gade yon bèl sa w genyen men. Ou gentan wè nan mwen la? Mwen pa nan pati sa non papa. M konn w jalou wi. La papa. Sa k gen menm menn? Yo poze dat ou deplase men epi kounya la m vin jwenn ou. Ah ou konnen byen m chaje lekti nan lekòl la fò m al fon ti lekti. Dat ou sot nan lekòl. Sista l kenbe tout nèt pou kò l. Ou byen fèt. Jamè pataje. Degaje w E w m ap tann la tou wi papa. E m ap tann la tou wi. Yo sa k pase menm lekòl la? Ah konnen men yo nou met may menm. Konnen menm m te mal lekòl la tchout m al tchout menm. Paske yo may pwoblèm anyen menm. Tchout m al tchout menm. Ebyen la, m ap mete freo, m ap mete l nan menm eta ansanm avè w. Pa renmen anyen. Se genlè pi mal ke ou. Ah. Fò m pran tèt li. Chaje fanm nan lekòl la, m ap di konnen. E tchout m ap tchout. M dakò avè w frè m. Men si lekòl mwen m konsantre m papa. Mwen M pa di m pa bon ti fanm non men nan moman an la sa pa nan may mwen frè. Ah men menm yo, m gentan gen lajan. Imajine m gen bèl kay m gen lajan. Sa ou menm, men m pa gen kòb. E sou lekòl m ka konsantre m frè m. Lè fini, papa m gentan kite anpil byen mwen. Ou panse tankou la, m pral fokis sou lekòl menn. Enben, e sa sista pa ka konprann la. Li vle byen 100 swe frè. Li vle rive mawonnen Non, e pa sa, non, e pa sa m gen papa e kòmsi m pa t genyen l baz, m pa nan bagay sa. M wè ti zanmi m yo ap byen tchipe mwen m pa kapab. Ap pase. M pa t bezwen gen papa non freo. M konnen w ap fache poutèt sa wi men m pa lan bagay sa yo non mwen. M pa ladann mwen. Sa sèl sa map diw. Wè granmoun yo toujou di, depi yon ti jèn fi renmen kòb twòp, swa l vòlè oubyen humm m pap di rès la. Pa fè okenn dout sou mwen non freo. Swa l vòlè oubyen Pa fè dout sou mwen baz. Non ale, nou ta On papa ret on papa. On papa ret on papa. Ok. Mwen m baw respè m pa fin di rès la. Enben yo ekip ap pale de menm. Enben pral bat yon solèy la frè pam. Sa papa. Pati sa pa ladan. Yeah yeah. Freo, lè m di yon bagay pou Non, m nève. Ou breke twò vit. Ou konn ki jan bagay yo ye deja. E men si papa m pa vle jere m, sa pou m fè? Pou al pa gen. Li pa gen, li pa gason depi l fè. Al vòlè. Même s'il y a des hauts et des bas. Oh, e pa Charita ki chita la? Bonswa besti, kijan w ye? M anfòm. Lakay w m sot la wi, yo di m ou pa la. Yon news m pote pou ou la. Ou sonje ti nèg m t ap pale w de li a pitit? Sa l gen la sè m? Tèlman ap damou pou mwen, l ap fò pou mwen la wi pitit. Sa w di m la sè m? Wi, nan randevou m prale la. Kenbe l fò wi sè m, paske yo pa manje l non. Kenbe l wi, yo p ap manje l, yo p ap manje l. Anben ok sè m, men m p ap rete non, m ale. A ou konnen besti m ou ye. Besti k ap regle. Anben ok sè m, m ap tann ou. Ebyen ok, m ale tande, m ale, m ale. Tèt chaje. Kounya la besti m damou nèt wi. Besti m ba l randevou. M ta swete yo ret ansanm. Besti m damou sou mwen la wi. E mwen k ap jwe. Mwen vin gen ti bibi m la menm. Tou madanm mwen pa la. E ou m gen la? E menm ti blag mwen la bebe. Sè nan pral gate w wi kozo. Ou byen gra. Sè nan pral gate w m manje w. Men manzè pa janm vin. A menm yale wi menm. Moun kap jwe penitansyon vin moute sou moun. Kozo la vin la vin la menn. Aprè sa w tande fò w fidèl avè yo. Tann yo tou baz. Lè tande kozo la vin la menn. Bonjou bebe. Sa k genyen manman? Anfòm wi. Eh, konsa ba yo ye menm? Wi. Sa non? Depi maten m ap tann ou la. Ah, kote yon zanmi m te pase wi. Kote zanmi w? Kote ti gason? Non, zanmi m wi. Kote zanmi w? Wi. Cheri, w ap fè m fè jalouzi, m ap bat ou wi. Ah non, m p ap fè sa. Dayè, ou gentan konnen sèl ou m genyen. Wi, m konn sa, m konnen w p ap twonpe m. E m p ap janm twonpe w. Paske ou se madanm mwen, ou se vi m, ou se kè m. Ok. Ok? An kon sa, fò ti kanpe mwen non. Mi, fò ti vire mwen. Cheri, w ap ban m ti feeling mwen la wi. An pran ti, an pran ti. Baby. Ou fè m bouke la wi. Mwen menm tou m bouke. Ou la fè la bon. Mami. Mami. Ti ti mango de ouf kite ou la. Sa don. Sami. Ou wè jan l dous? Li dous anpil vre wi. Ou wè jan l dous non? Bon jan l dous. Kontan. Kontan. Baby, ou panse yon jou m p ap twonpe w? Non, twonpe w, non. M p ap twonpe w? Ou wè mwen menm m pa chwazi twonpe w. M chwazi viv fidèl ansanm avè w. Si w twonpe m, m ap bat ou anpil wi. Ah, m p ap fè sa. Ok. Pou ou pa manje mango. Oh. Mwen lwe mwen avoka sa pran pi gwo dan. Ah. Gason, wè jan bagay yo ye. Sa vle di avan yè m al kot manman w lan papa, m tande w ap ban m de seri de tòk. M pa renmen yo non men menm. Afè bagay w ap baleye timoun, w ap fè 10, w ap pran bwat yo, w ap bagay, m pa mete w lekòl pou sa ou tande. Mete w lekòl pou w aprann. Se pou sa m mete w lekòl, pou w ka gen bon edikasyon demen si Dye vle. Malgre w wè men menm jan m ye a la men menm, yo pa jije moun sou aparans. Tèt mwen pa kraze menn. Full konesans tou. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di se lekòl mete w pou pran bòn mach, ou konprann, pou w ka fè yon moun nan sosyete a demen. Move atitid sa yo, m vle w retire yo lakay ou de nos jours. Ou tande? Wi. Apa de sa, kòman jounen an te ye? Li te trè byen. Manman w pa t ba w anyen maten an pou w t al lekòl? Mwen menm li te ban m 25 goud m achte dlo. Men reziye w, e sa l genyen l ba ou. Lè m genyen ou wè m ba ou. Wi. Ok, m ap rive pi ba la, m pral tcheke yon motherfucker men sa m jwenn m ap pote pou ou. Wi. E lè w rive pran liv ou wi. Wi. Piga lè m rive lakay ou a pou m tande manman w ap pale dèyè w pou w pa pran liv ou. Ou tande? M ap rive m pral tcheke yon motherfucker. Sa m jwenn m ap pote pou ou. Ale non. Cette chanson est rien que pour toi. Aujourd'hui est un jour spécial. Mwen wè jan w aplike a pitit ou a. Wè mwen m pa gen papa, m wè jan w aplike a pitit ou a. E la m wè tout enpòtans papa genyen. Monchè, reyalite a ou konnen l deja men. E papa w ye, ou sipoze fight men. Menm si w poko nan laj, man, shit pou gen pitit, man. E pa mwen menm ki te vle gen pitit, man. Konprann sa m di w la? Wi. Otomatikman w gen pitit, ou sipoze fight, man. Menm si w wè tout tranzaksyon m ap fè yo, ti frè, man, shit. E pou pitit yo ye, man. E pa pou lòt moun, non. Wi, sa m wè. Menm si w wè manman misye pa konprann mwen, bòdè. Men men menm yo nenpòt ki jan men menm yo fò m fight. Fò m fight e fò m frape sou tout lajan pou m frape li menm, pou m bay misye love la jan pou m ba li. Wè, mwen pran pil chalè, dwe moun, tout sa, mwen ap vin mete w cho, fè gwo diskisyon avè w. Sa e pou piti a, men. Monchè, dwe a pa yon pwoblèm menn. Ayiti dwe Lafrans, Lafrans dwe Ayiti. Se sa k pase. Menm nan la grande famille sa egziste wi, dwe. Sa k dwe a? Mwen, m pa ka pè dwe nèg. Men tout sa ou janm sot di la, se pou pitit. Kisa k pase? Mwen sa w di a. Men, bagay yo anpil menn. Sa m ap swiv. Jan w wè m ap eksplike w la piti menn. Bagay yo rèd, yo rèd, yo rèd, yo rèd, yo rèd, yo rèd menn. Piti, lè se yon life menn, grenn nan bounda, figi di. Figi di k ap fè. Oh, oh. Sa w te konprann? Monchè o. Mwen mwen papa. E fight m ap fight m bagay. Kèt! Nèg sa k ap vin anba a la menn, genlè e nan bounda m l ap vini menn. Ti frè, depi misye mande pou mwen papa menn, di misye m pa la non, depi maten w pa wè m telefòn mwen di chaje. Yeah. Vire tande papa. Ouais. Gen sans wi. Wi. Se gad on vi misye ap mennen. Kote atis la? Oh, Rosie wi baz. Rosie la? Ou pa wè bòdjo mwen menm. M kontwòl misye depi maten non. Ah, misye yon travay pou misye men 50 000 goud menn. Menm lè misye dwe m 5 000 goud menn, misye te ka jere sa menn. Li gen madanm, li gen pitit menn. M pa kontwòl misye depi maten. Ah, menm lè misye dwe m 5 000 goud menn, misye te ka jere sa, e papa menn, paske misye gen madanm, misye gen pitit wi menn. Anplis m pa gen kontwòl misye depi maten li pa gen chaj epi tou m pa gen nimewo misye. Mesye, motherfucker a la toujou mesye. Gade de kaka mesye. Mwen al di la jezi. Li travay li tcheke mwen pou 50 000 goud. Oh oh. Bon. Mwen al chanje. Jezi. Kote dlo pase l antre nan kanari vre jezi. Lavi m pral chanje. Kounya la m pral okipe pitit mwen menm. Sa genyen menm. 50 000 goud. Nan ben menn si m pa wè misye menn gon lòt moun menn m ap bay djòb la menn dezole pou misye menn. Misye pa gen chans vre non misye. Wi men paske m konnen l gen madanm li gen pitit bagay sa yo menn. Misye ta bagay sa ta byen itil misye. Epi misye pa la non. Se pa fòt mwen non menn. Non m ale papa. Yeah. Yo bò sa, sa genyen menm? La wi papa. Sa genyen menm, kot travay la menm? Ah, la menm, men twal peye bro papa. Sa genyen menm menn? Mesye, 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 Oh, sa k pase menm? Pa fèt konsa non papa menn. Djed lage misye non. Bon dwe m menn. Bon dwe m menn. Ou dwe m lontan menn. Ayiti dwe Lafrans, Lafrans dwe Ayiti. Sa k pase menm? Non monchè, pa bagay sa monchè, fò twal peye menn. Fann tèt misye menn. Nan misye l ap peye monchè. Non monchè, fò misye al peye monchè, pa bagay sa monchè. Misye dwe m lontan wi papa. W ap tann mwen pou m ba w kòb ou a menn. W ap tann mwen menn. E dwe m dwe w wi Aki. A wi, pa gen pwoblèm non menn. W ap peye m kanmenm tande papa. Lè m genyen l. A ben relax. Lè m genyen l bòs sa. Men m ap kontre avè w tande bòdè. Drama w ap drama la e frè. A ben ok, m ap kontre avè w tande papa. Drama w ap ban m sans. A ben ok, w ap peye m kanmenm tande menn. Lè m genyen l bòdè. A ben ok. Lè m genyen l. Respè pou ou papa. Lè m genyen l menn. Lè m genyen l. Papa. Se jan m wè manman m ap pase mizè avè m la. Si papa m te la, l pa t ap pase tout mizè sa yo non. Papa m t ap la, l t ap ede l. Se toujou tande ti rat pa t janm fèt san ke, jan m bon moun nan la. Papa m t ap bon moun tou, l t ap konte m nan pami youn nan bon papa yo wi. Pami lanmò k pa sèl pral m reziye m. Men papa m te sipoze la bò kote m. M al tcheke m wè si m wè ti mesye yo pou m te ka di yo kijan papa yo gen enpòtans yo tou nan sosyete a. M wè yo pa bay fèt sa valè. M al pale de sa avè yo. Mon papa, je t'aime, sache-le. Jodi a m vin lakay ou la, e bat m vin bat ou frè. Ah m kontan wè w anpil wi baz. Epi te sou chans m moute m panse w al Bon, swa al nan sal jodi a. Ah, pa gen sal jodi a, papa. Sal. Enben la jodi a e domino k gen. Enben, ann jwe, ann retire strès nou. Jan m te manyen manman w avan la, konsa m pral frape w. Enben, nou pral wè jodi a. Ann ale, ann jwe. Ann jwe? Yeah. Tout ti vis. Ok, tout ti vis mò rèd. Pa gen pwoblèm non mwen menm. M pase. Ou pa pase. Oh! Men ni. Oh! Sa ki la mesye? Oh, ekip sa ki la menm? Oh, e man misye m ap manyen la depi avan, depi avan. E pa misye kraze jwèt la menm. Depi avan m ap manyen man misye menm. Ah, monchè menm. Misye kraze jwèt la menm. Mèt braso, mèt sou braso. Bon, m gentan ap mennen sou ou. Ah, m ta pral touye w monchè. Oh. Ou menm. Ann ale mesye. Mesye, m pa nan bagay pase al nan pil la non. Voilà. Fè wi. Sa m fè misye avan la frè? Ok, nou pral wè jodi a. Manman misye vini, e pa do l mande pou li. Ok mesye. Se koze timoun ka jwenn anba granmoun. Ah, m pral fè n manje fèy la wi men. Bon sa toujou. Oh, ap jwe. Misye gen yon misye annik parèt e pwoblèm l ap bay mesye. Oh, ki mirak mesye m wè m pa wè milyonè a la. Milyonè a, konn nèg sa l nan fanm, gèt, m pase. Se gran nèg li ye papa. Bonè konsa. Se gran nèg li a, a kòb biwo baz. Kèk domino m ap tonbe mesye. Ah mesye. Lòt kou ti jwèt. Se vin klete m la. Jwèt ap touye m. Eh Bondye, pa kite sa k rive. Ah m pase. Pa kite sa k te bon avan ya rive jodi a. W ap pran l. Ap mande padon, ah jwèt pou pase, pase. W ap plenyen la. Annik parèt e pwoblèm w ap mete. Men mwen, men mwen, men mwen. Oh, oh. Monchè, je m ap pase sou nèg yo la menm. Menm ke nou te anvi wè baz ou vin nou kraze jwèt la. Men a palan de sa, men nou papa. Sa k ap pale sou la. Yo, lontan la pa papa. On ti chèk papa. M gen nan wout la avè l. Gade nèg mesye. Ou ap negosye chèk sou mwen, mwen. Bagay, mwen gen menm. Ah, ok, mwen sezi. M ba nou, se m konnen e ka misye pou n ye. Ah, ou konnen. Bon, e la strès la, e la n ka jwe strès nou. Se jodi a chans mwen pa nan temwen Jewova. Sezi. Mesye ba l Sa gen sa. Ah, jodi a la, nou fè li, papa, pa gen temwen jodi a. Ale, doub 6, doub 6. Doub 6. Ou al pran kou ti milyonè. Epi la mwen pase. W ap plenyen la, pou kòmanse plenyen bonè. Ah, jwe non, mwen m konn jwe menm. Jwe pou pran fèy non, frè. Mesye, an palan de Pa, pa domine non, mesye. Jwe pou pran fèy non. An palan de sa, mesye, nou m te pase tcheke la. Sa k pase menm ekip? Ah, pandan m poze m la, n konnen m pa anyen pa pase vre. Menm mwen enpòtans papa yo wi, men. Sitou pou ou menm mwen jan pè a predi avè w. Yo. Li vin di m tankou m te pase gad sa l ka fè pou fèt papa. Mwen se a pa gen respè pou Fade a menm, sa k pase menm? Yo, lè sa a te piti menm, m te ka konprann li. Se a granmoun menm, wè tout sakrifis papa m fè menm. Li pa janm panse yon lòt fason non, toujou menm jan an. Mesye, nou kwè nou prepare pou sa k pral fèt la la, mesye? Menm mwen sakrifis papa wi, mesye. Monchè. Daprè eksperyans Jaken fè, mesye, depi l tou piti manman l mouri, mesye, e papa l k ap redi pou li, k ap biliv, k ap dat, mesye, k ap travay latè, k ap travay di, mesye. Sa, e bagay sa w di a bon vre, sijè sa. Mesye konsa fò n ta panse pou n wè kisa n ka fè pou papa. Mesye, se vre sijè a dekontwole, men pi gwo regrè m te ka genyen, a di yo, m pèdi manman m a bazaj, mesye, e pa jwèt. E si manman m te la, gen mizè m pa t ap pase, paske yo, lè n gen debwa, manman m, papa m t ap fè yon bagay, manman m t ap ret, manman m t ap fè yon bagay tou, mesye. E malerezman. Ah, pandan n ap jwe a la, misye pral pran fèy, wi. Fèy, de kabès m pral ba nou la. Misye, pandan n ap pale sa, misye, m pral fè ti pwojè la. Ti pwojè l ye la. Maryaj? Nou konn sa k pase la? Ah, pa maryaj, nou pa ka marye. Eh bon, pral Ki danje sa menm? Danje de mò. Mesye, ban m di nou sa k pase la. Nou gentan konnen, m bay pa. A mèt di, m gon papa, men yon papa vakabon li, tout nèg konn sa. Men, mwen ak misye nou toujou pale, men nou poko janm kwaze yon jou. Sa vle di, m pa konnen kiyès ki frè m, kiyès ki sè m, paske misye pa janm montre m youn nan moun sa yo. Men, mwen òganize yon bèl ti fèt pou papa la, misye di m l ap vini. Sa vle di, tout fason fò misye vini. Sa vle di nou menm, kòm patnè m, degaje nou, envite papa nou vin trip lakay mwen. Tande? N ap bwè byè, n ap trip, n ap fè tout bagay nèt. An palan de sa, bat pou pa tou pran youn nan fè yo wi, frè. Monchè, sa t ap lèd anpil. Misye, menm si m chaje frè, misye p ap janm yon sèl mesye. N ap griye devan anpil wi, frè. Misye twò jilèt, papa. Misye ta resi kite. Mesye, e pa mesye mas mesye. Oh, oh, ah, se, e pa mesye. M tou pitit, se tande m tande papa m plen pitit, m pa konn ni frè m pa konn ni sè, e wè m wè m ap viv deyò. Tèt chaje, nou sou menm bato sè. Wi. Epi li menm li menm pa vin ladan l sè. Ti konsèy m te ka ba ou cheri. Ki konsèy sè m? Ki konsèy ankò? Renmen papa w paske li fè pou ou. M pral renmen l? Papa w ap redi di pou ou. Pandan m ap mal pase m tande l papa m nan m pral renmen l lan, m p ap janm renmen l non. M pa ladan l non. Gade li menm depi nan sizyèm ane li di w papa l pa peye lekòl. Freo mèt renmen l pou kò l. An mwen menm m pap obeyi avè l nan anyen pase papa m pa fè anyen pou mwen la. E wè m wè timoun nan lekòl la wap byen pase gade non m pa nan bagay sa non mwen m pa ladann non. Men ou wè si l te gen l tap fè. Sa l tap fè mwen la m pa fè anyen pou mwen. E pòv li ye pran kòl tout jounen lap pase m nan rizib la avèk yon manchèt nan men l la lap pase m nan rizib la. Tout sa lap fè se lavi lap chèche ou deja konnen w pa gen manman, manman w mouri se li kap redi ansanm avè w. Kèt! Gadon grangou mesye. Banm gad si map jwenn yon bagay lèm rive lakay la mesye. Men Mika fòk ou renmen papa w mwen m tap renmen l paske l fè pou ou. Bonswa medam. Bonswa. Kòman nou ye la? Anfòm wi e ou menm? M konnen kote n chita la de gason nap pale sèlman. E pa vre e pa vre nou bagay lekòl nap pale depa mwen pa bo yo tou dèfwa. Sista, chodyè pa fè tchwè jodi a. Freo, m pa renmen bagay sa non, wap vin dim chodyè pa fè tchwè anndan kay la la, m pa wè w gen apeprè de 2 mwa la e vye patat la pote bay moun bouyi sansèl la pandan w pale m de chodyè pa fè tchwè. Eh papa wap toujou pran. Ah sista w pa ta vin fè m wont devan zanmi m yo la. Fò m fè w wont menm, e pou m fè w wont menm, pase e pou papa w wap pran toutan. Bon ou menm jan wap pale la, si w te ko, si w te gentan ka bay tèt ou, moun pa tap ka kenbe w non nan peyi sa. Bon defwa w tou wè sa, e sa fè papa w la pa fè pou mwen tou wi. Fè grimas. E sa fè papa w la pa fè pou mwen tou, paske m tap pran pou li. Moun sa w genyen, e tann wap tann li mouri pou wè jan l te enpòtan. Eeh, sa pa gade, m ap kriye pou li. Antouka yo m pa ret sou ankò mwen menm. M pa kyè. Medam, anpasan m te gon bagay pou m di nou, kòm nou tou la, map tou pwofite tan. Sa l ye la? E m gon zanmi m kap fè yon fèt. Sa vle di la misye te vle onore tout papa yo. Oh lap enpòtan. Kounya l te di pou tout, pou m di tout zanmi m, kòmsi moun ki pi pwòch mwen, di yo yo ka vini a papa yo nan fèt la, m pa konn, m pa konn avè nou èske n ap deside vini. Sa n panse? Li enpòtan pou n onore tout papa, ou konnen tout papa se papa. Enben papa m ap tann vini la pou m di l sa pou m ka ale avè l mwen menm. Ou gen papa tou kounya la wal nan ki papa? Oh. Papa pa menm reprezantab menm kounya ou pral envite papa w nan fèt wal fè moun wont la. Al pran wonte pou moun la sa k fè w wè chak reyinyon ki gen nan lekòl la m pa janm envite l. A vin pale m de wal met papa nan fèt. Ou pa wont, ou pa janm wont nan vi w. Li pa wont tou. Ou pa wont tou nan, ou pa wont. Ou wè papa w pa reprezantab. E vre wi. Besti m yo eskize m wi fò m met nan bazi. Eskiz. Fò m di yo eskize. Ou 100 moral, ou pa bezwen di eskiz. Sa pa fè anyen. Sa pa fè anyen. Sa e bon papa. M konnen w ap toujou pran pou li. E kote w ap pran wi mwen sa. Genlè pito m antre m al kouche. Depa si m okipe w la m ap tire kou sou ou. Eskize wi medam. Ap tire kou sou mwen, w al kouche. Sa m al kouche pito. Oh gad lavi. Ki mele? Ras pa bò. Kalma, men jan w pale de papa w la non. Antouka besti, respekte papa w tande, bon l enpòtan. Sa rele pa respekte. Pa egzanp papa m pa fè anyen pou mwen li rele pa respekte. An nou pòv papa m tou. Oh non pa rete pou ou anpil antouka sa la nan. Ebyen ok. Mèsi sa pa yon pwoblèm non nou pòv papa m. Cette chanson est rien que pour toi. Respekte papa m. Aujourd'hui est un jour spécial. Bon vwayaj, nou gen papa pou n al lanfè. Tu sais combien tu comptes pour moi. Mwen pa gen papa, m al fè travay mwen. Même s'il y a des hauts et des bas. Papa, chaque jour je pense à toi. Sa son peyi m pa ka konprann. M konn tande pwovèb la di w, lè bourik fè pitit se pou do l poze. Men mwen menm m sispèk do m pa ka poze. Kounye a m tounen yon moun fou, m chita nan yon raje tout lajounen. yon vye tifi, li pa tande lè w pale avè l. Se pòz li mennal li pran, sèk zanmi voye l lekòl, li pa al lekòl l al chita lan, l ap ban m pwoblèm. Mako menm ki te ka ede m avè l wi. Mako menm prèske vire do ba li. Se sèl vye gwo jenn ti gason an m genyen, se sèl li menm ki la avè mwen ki pi konprann mwen nan vi kay. kounye a la, m pa konnen kisa, kisa yo manje, kisa yo pa manje. Li menm se bagay fridòdòy li, li vle pou l manje, ti bagay zuzu nenpwenti. Mwen menm se malere m ye, gen de choz ki pa choz. M pa ka ap fè gran panpan, demen si Dye ve pou yo fou anba kòd, paske m pa t leve jwenn paran m nan nivo sa. Mwen menm m pa ka vin mete tèt mwen nan detrès sa. Se granmoun m ap granmoun. E m ap fè endikasyon nou, kounye a la, pou n wè jounen jodi a la, se ti po patat la m genyen m ka ba nou pou n manje, se manje nou. Paske se sèl pitit gason m ki konprann. Se sèl li menm lè m pale avè l, li asepte tande m. Lè m gon pen m kase l, m ba l moso ladan l, li asepte pou l pran. Men apre de sa, jenn fanm sa li menm, tout sa l bezwen, se bagay zuzu. L bezwen sesi, l bezwen sela. Sètadi l konnen m lan wòl. Vye malerèz la gen 20 tan depi l mouri. Se mwen ki papa, se mwen ki manman, m ap pase mizè avè n. Men kounye a nou gen 20 tan de laj. Depi mwen menm m ap pase mizè avè nou. Kounye a men nou lan linivèsite, e nou, se nou pou travay, pou ede m demen. Men kounye a la, jenn fi sa, jan m wè a la, li menm, m pa mèt retire espwa m sou li. Paske m konnen se sèl pitit gason m nan vre, ki l fè ke, se sa k fè m ap fè tout mwayen posib pou m wè si l te ka fini inivèsite. Paske si l fini inivèsite a, Petèt demen si Dye ve, li ka fè yon bonè pou mwen. Bon, vye jaden an, vye jaden an. Bon, bon, mezanmi wo. Bon, granmoun nan kòmanse pa bon. Kounye a m prèske pa ka travay latè ankò. Mezanmi, gade. Moun nan kanton an lage kabrit nan jaden an nèt pou manje. Paske yo wè ki l fè ke, yo wè m pa vin nan jaden ase souvan. E se ti bray mwen an pou ta vini nan jaden an pou l ta vin gade bonbon. Ou konnen akòz de livèsite a, fè l pa ka, fè l pa ka pase nan jaden. Se yo. Gade yon mizè pou mwen nan Ayiti sa papa. Ayiti son peyi pwoblèm tout sa w fè ladann son pwoblèm li ye. Son son pwoblèm li ye. Nap tout pran jaden an nèt. Ye pran mayi a ou plante l. Kyèt! Dat m arive mòde a. Kèt gade yon rèv m fè la. Chet chet fò m al kot papa wi. E rèv sa pa fouti pa 666 77. Kèt fò m al kot papa wi la. Ou kwè pè a la? Kote l ye la? Papa! Men gason mwen! Oh, e ou m bezwen la? Ba yo wi, papa, ba yo wi, oh. Pa pa enkyete w pitit gason. Ou konnen menm si papa pa pa bon. Gade pitit gason, se m pale w deja. M di w se mwen k pou pase mizè. Se mwen k pou vin nan la. Se mwen k pou ret nan raje. Se mwen k pou ret nan raje paske. Paske gon pakèt, gon pakèt ti vakabon nan bouk la. Vini pitit gason. Gon pakèt ti vakabon nan bouk la. Yo toujou ap azade avè mwen. Kote m gen pitit, m gen pitit gason ki nan inivèsite wi. Pou ki, ki pou, pou soutni mwen. Gade. Se sa, se sa k fè m pa, se sa k fè m pa ka pa pale de ou. Se sa k fè m pa ka pa pale de ou. Paske ou son pitit gason. Ooh. Pitit gason mwen, m pa konnen kisa pou m ba w. M pa konn sa pou m ba w pitit. Ou konnen. Ou ban m sa, ou ban m sa pou ban mwen an deja. Ou mete m lekòl. Ki l fè ke e sa k fè m pa ka pa nonmen non. Ou, ki l fè ke ou bezwen mwen? Wi, m bezwen w la pou yon bagay enpòtan. Anben, pale m de sa. Men avan n kòmanse, papa, fò m di w yon bagay. M ap tande w. Aprè se sa fè mont la devan w lò zanmi. Ki l fè ke li toujou nan fè diskisyon avè w. Wi. Sa k gen vini, m di kèt. Kot fanmi manman l yo l pran? Li pa pran, li pa pran kote m. Jodi a, yo kwè li di, oh sa k papa w la? Yo kwè vye patat li gen 2 mwa l ap bouyi la ba nou. Se konsa. Di m yo met men nan bouch. Se konsa. M oblije sezi m wont, m Se konsa. Papa. Kot fanmi manman l yo? Ba yo di. Bon, li di menm jan a pa w la w ap ye. Ou toujou ap pran pou li. Mwen menm m pa konn sa pou m fè ankò non. Monchè, E domaj, e domaj ou gwo ti bray, ou gen lespri, ou wè valè mizè m ap pase avè nou nan kò kay la, depi 20 tan m konnen manman nou mouri an, se mwen ki gason, se mwen ki fanm. Li pa konprann tout bagay sa yo non li menm. Jounen jodi a sa, si l ka lan inivèsite, li ka zwizwinen prenti, Se paske se vye tè a m te konn travay ki fè l ka, li ka, li ka pretansyez yo di m jodi. Oh, pa bon malere, yo bon nèg sal. E sa l ap toujou. M te vin pale l di gon ti fèt yon zanmi m envite m la. Fò m vin a papa. Oh, kot papa w prale? Papa w reprezantab. Sa e di m pa moun. M di m tèlman kriye lè m al dòmi, lè m antre nan chanm lan. M pa moun. Oh. Paske se konfyans mwen se sou ou li ye, m pa gen konfyans sou okenn lòt moun. Papa m pa ba w manti wè, eskize m wi si m di w sa. E veye m ap veye pou l pa ba w pwazon anndan kay la. Non ki l fè ke bon. E veye m ap veye. Bondye avè m, Bondye ap pwoteje m. Ah, men menm jan m wè li. Malè sa pa ka rive m paske m sot nan bon ras moun. M sot nan bon ras moun. Tout bagay, Bondye wè mizè nou. E menm lè m poko janm fè anyen pou ou, fò m leve w atè a kanmenm. Pa enkyete w gason. Bon, ki fè ke, kòman w ap dewoule a lekòl la? Bon, kounye a vre m pase egzamen an mwen. E sa m konnen. Ah, ou pran kòd papa w. Li pa fè anyen. Ou pran kòd papa w, paske papa w lè l te leve w lontan, se nèg kraze. Hey! Se kraze nèg moun kraze lekòl. Bon, gade, gen timoun ki tèlman wè lè m ap konpoze. Se la menm yo vin pran poul. M konn genlè pa 75 fanm nan lekòl la. Oh, genlè pa pran. Se kote m wap pran yo? Ou pa pran kot fanmi manman w. Yo pa fanmi manman w, se kote moun sòt yo ye. Pase manman w pat konn li non. Genlè bon kote w sista. Genlè bon kote w. Gade, kilfè ke ou wè m fè tout mwayen posib. M peye inivèsite a pou ou. Se pou w ka vin yon moun demen. Pou w ka vin yon tit demen. Pou m ka fè valè m nan sosyete. Enben, e poutèt sa m renmen w wi. E pou tout bagay mwen w ap fè mwen, malgre bagay yo pa gwo wi. M pa vle pou w fè m wont. Ou chwazi mache sal pou nou. M pa vle pou w fè m wont demen. Sista pa janm konprann sa o. Li menm m gentan wè se yon lajan pèdi. Men m pa gen pwoblèm non, lè l te piti l te ka reyaji konsa men pandan l vin gran la mezanmi. E vwazinaj lan laz, ou sonje vwazen an te manke manje l se pa tou menm, lè konsa la anba. Non, m di w se kot fanmi manman l li pran. Ki l fè ak pitit gason mwen, ou wè m ap pale avè w jodi a la, m santi m kontan. Paske, jodi a la ou pran chèz, ou chita bò kote papa w, w ap tande papa w. Ki fè ke m santi m konfòtab nan sosyete. Pè a, sa m te bezwen nan la. Ou konnen. Pwoblèm lajan w gen. Non, e pa pwoblèm lajan. Ou konnen depi se pou afè lajan m pa gen pwoblèm avè w. Sa k gen la? Ou konnen dat manman nou, dat manman m mouri. Nan moman la, m resi reve manman m. E pa dat non, m pa reve. Ou ki fè ke ou reveye? Wi. Kòman ou wè? Ou konn, a, gen yon boul li vin ban mwen jan m wè a la. Paske manman se pou jan l wè nou. Paske, li se yon fanm ki te konn renmen jwe ti bòlèt, li pa pran l. Genlè pran sa bò kote li, sa ou pa renmen jwe bòlèt non. Non, ou konnen m pa tèlman fò nan bòlèt la. M pa tèlman fò. Ou byen di w m gen 15 dola, 15 dola la sèlman. Malgre m grangou, m ap genlè pral jwe bòlèt avè l. Bon, ou konnen, manman se yon moun, m te kapab di ou, manman se yon moun ki gen bon kè. Ki fè ke si w dòmi ou reve manman w, m panse ke manman w se yon moun ki ka ba w boul la. Ki ka ba w yon bon boul, se yon boul si li. Men sa k gen mwen lonje men l pou mwen, 66 make nan men l, 77 make nan men l. Kèèt! Mwen, sa pou m fè? Non, depi ou wè, paske se boul pa l sa. Depi ou wè l depi ou wè madanm sa mete tèt li sou kabann li gon vye lwa nan bitasyon lakay li. Li pa janm ba l lòd. Se 70, 70. Pè a gade m pa ban m ti kòb pou m al. Bon pitit gason bon, ou konn, kèt. O Bondye o. Ou konn ki jan bagay yo ye. Pitit gason bon. M ap tann ou la. Manman degaje non, kote l ye la? Sa pa janm ka konprann anyen non, mande kilè fi sa ap chanje. Mesye, men si m te ka fè kòb la la mesye, l t ap bon mwen anpil wi. M bezwen kòb la nan moman. M bezwen kòb la anpil nan moman wi. Ba sa tou, lè m vin la fò m netwaye la wi. Papa, ou jwenn kòb la? M ap vini pitit gason. Ah, enben oke. Ou konnen lè ou granmoun, bagay yo lwen. Se chache m ap chache. Se la, avan m fè afè nou, men la fò m gentan jwe boul la menm. Papa! M ap vini. Ou konnen fò n fè avan Men m ap vini, ou konnen. Tout sa li genyen se pou ou. Gade. Fèmen sa, fèmen sa lanmou. Fèmen sa lanmou, pitit gason m. Pou ka. Sa va. Kenbe kò w. Ki fè ke. Ke nou nan poko antre nan bagay la. Ou konn ki jan l ye deja. Kounye a la. Lè l sot lekòl, menm chita l pa chita la ankò. Ki fè ke. Kounye a la se pa ou menm pou ki moute chodyè. Ya, m pral pran ti beny. Ou konnen solèy la cho nan moman m pa ta dwe al nan travay ankò non. Non, m pa, pase depi ou te gentan vin pran m nan jaden an, m p ap tounen nan jaden an ankò. Enben oke. Antoulèka, gason mwen, ou pral sòti, ou pral jwe bòlèt la. Fè atansyon paske gon pakèt ti vakabon, pakèt ti drivayèz ki nan zòn nan. Yo toujou panse yo ka ranza deyò avè m. M ap fè yo konnen mwen menm gen pitit mwen ki filozòf. Oh, ou ka fè djòlè pou sa, wi. Antoulèka pitit gason mwen, al jwe bòlèt la, ou ka tounen. Enben oke, m ap vini pou m ka gentan vin fè travay la. Dakò gason m. Oke frè. Mesye gade. Gade, gade yon pitit gason m genyen mon Dieu. Si je suis là, c'est grâce à toi. Tout jwe lanmou pa ka peye l frè. Sa pou nou mete, sa pou nou mete. Talè banm gad tablo anvan frè. Met 66 pou mwen. Banm 34. Banm 05. E met 77 pou mwen tou, silvouplè. Bon, sa pou ta fon ti maryaj pou mwen. Marye 66 avèk 77 la mwen. E 34 pa 66. Epi loto a ale mwen. Met 666. Se sa m sot ou ka peye mi frè. Mete w a 25 goud, maryaj la. Met loto a 10 goud, bòlèt yo a 15 goud. Fini. E pou w banm pil pete la, e pa m di menm lè l fè 50 goud nan men w pa ka peye. Se kounya nèg la jwe bòlèt la la mesye, li gentan kraze bank lan. Oh Kounya wi nèg la jwe bòlèt la. Nèg la gentan kraze bank lan mesye. Oh M pran yo! M pran yo! M pran yo! Anmwey! Anmwey m rich! M pran yo, m pa t di w sa, m pa t di w m t ap manyen w. M pa t di w m t ap manyen w frè, m te di w m t ap manyen w. M te di w m t ap manyen w. 100 mil dola! 100 mil dola m te di w m t ap manyen w. Ti monnen, papa m ap jwe bòlèt nan men w l ap fè 50 goud ou pa ka peye l kounya w ap di ti monnen. Ann ale papa, ann ale, ann ale, ann ale, peye m, peye m frè, peye m. Peye m. Peye m. Peye m. Konprann? N ap peye w. Sa yon ti monnen sa ye monchè. Ah, men m konnen blofè nou ye, m ap tann ou la baz, m ap tann ou la. Talè, m ba chache. M gentan konnen blofè nou ye. M ba chache ti monnen sa pou ou. M pran yo. Jan m te bezwen kòb menn. Oh, m pral kontan. Oh, kyèt mesye. Jan m te bezwen kòb, m pran yo. Sa fè konbyen jou m pa janm wè makomè m. Malgre pitit gason mwen di m, chita al benyen. Bon, m gen konbyen tan la m pa wè makomè m. Si se jodi a la, fò m fè tout lè fason pou m ka al wè makomè m. Menm si m pa ka mache, se vre. Men, se makomè m ki te kanpe nan tout bagay avè m. Se li menm ki fè jounen jodi a la, timoun yo ka on moun de m. Paske l ede m tou. Se pa sèl mwen. Mezanmi o. Vye do a, vye senti a pou m kase. M te di w sa yon ti monnen li ye. Ti monnen. M te di w sa yon ti monnen li ye. Gade, pran sa m ba ou. Mwen mwa. E lè l lanmè m konte frè. Men ni wa pote, wa pote bagay sa. Monchè. Bagay sa yon ti monnen wi. Jan zòn nan danje la, yo tande m rich. Ka mesye. Ti monnen sa wi. Rapid wi papa. M konn moun bò isi papa. Lè wè moun ki gen lajan, kote yo tande m rich la. Kote yo tande m rich la papa. Fò m pa mwen dwat m prale. M M pa janm wè w, m di bon, fòk m pase la pou m ka konn kòman w ye. Bon, kòman kòmè, kòman w ye la? Sa va manman, kòman w ye ou menm? Kòman sante a ye? Ebyen nou la, n ap lite, ou konnen chalè, tansyon, sik, tout bagay sa yo. Bon, se bagay sa k ap touye moun nan peyi a. Men mon konpè, mwen mesye dam nan, mesye dam nan yo fin grandi nèt nèt, fin jenn gason, jenn fi. Sou te pou jenn gason m nan men. Wi, mon konpè, kounye a yo nan dènye ane fini yo la. Wi. Mezanmi. Apa nou jwenn nou la. Papa, nou vre o, Tati cheri. Nou p ap manje patat ankò. 100 000 dola. Sa k pase? Nan bòlèt la, 100 000 dola, nou p ap manje patat ankò, papa. Sa w te di m nan se sa l ye. Oh, oh. Manman m gen bon kè, manman m gen bon kè vre, papa. Kòlè vre! Manman m gen bon kè vre. Kòlè vre! Bon m di w. Moun nan katon an wè l. Pitit gason gade. M tèlman rele anmwe devan bank lan. Sa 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 manman konsa. Paske manman se yon bon moun li ye. Nou bon sou yo. Manman se yon bon moun. Nou bon sou yo. Makomè ou pa konn sa k ap pale a. Ou a di nou te konn jwe bòlèt? Makomè. Se pitit gason m ki dòmi. Manman m lonje lamen ban mwen. 66, 77. Sa m kraze bòlèt la la. Makomè ki fè l vre? Kraze sa plat. Makomè. Kraze sa plat. Madanm mwen te yon bon moun. Bon moun makomè. Papa, nou gen kòb wi pou n achte sa pou al nan fèt lakay zanmi m lan. Bon kote. Nou prale. Pitit gason m depi lontan ou konnen papa son chèlbè. Ou konnen papa son chèlbè. Byen fre. Makomè ou pa pral nan fèt la. Nou gen fèt? Ah! Fò la, fò la. Gon fèt k ap fèt la. Gon fèt k ap fèt nan kanton an la wi. Kont kont papa wi. Sa k konnen la lan li ban bèl li. Ou konnen ti mize pa konn. Ou konnen makomè. Ti mize pa konn chita lan kay. M ka chita? Pitit gason, gade, pitit gason, gade. Ou kote mare nou, ou kote papa w. Ki fè ke makomè, pou al nan fèt sa, fò n al danse yon Tropicana wi. Paske nou gen lontan nou pa danse yon Tropicana. Gen mizik tou kanmenm. Rete. Eben, fò m pa. Depi w tande, depi w tande se fèt papa. Ki ri. Menm si m pa konn naje, m ap sou yon pat kanmenm. Konpè mwen pa la. Ah, ou konnen makomè, depi lontan nou konnen nou renmen bay ti. Ouvè kò nou, sèvi tèt nou, ouvè kò nou. Oh, alè. Ouvè kò nou. Alè, papa. Ouvè kò nou. Ouvè ou la. Ale ouvè kò w, bwè byè, ouvè kò w. Ou lakay ou. Mesye, dam nan kote? Dam nan kote? Dame. Dame. Lifetime Garage. La wè tonbe. Apre sa, la. Depi w pa fò on kote, se kraze. Kraze. E nou ye. Se nan kraze. Ale, ale. Nou al fè lwòt. M santi m twò fre wi. Oh, ale mwen, oh. Ou wè pa bon non. Swa wi. Ou wè pa bon non. Pa bon. Pou fè pa bon nan nivo sa. Nou rive, nou rive. Li pa menm konnen pou l ta menm tann mwen pou l wè kòman m ap vini. Li mete deja. Ou konnen kò a pa tèlman. Vye mizik sa y ap pase la. Mizik sa yo pa bon. Poze, poze. Se pa bon. Wi. Se kondisyon. Eleve, wè, je leve a sòk. Eleve a. Pitit gason m ki mete m nan nivo sa. Granmoun, gade, bwè byè w, kale kò granmoun. Pa gen pwoblèm pitit gason. Paske nou konnen depi granmoun nan yon kote la. Kòman kote nou pou mete l chita? Mete l la, mete l la. Al bò tab la granmoun nan. Se yon pwoblèm. Kounye a, ou di sa. Sa moun ap tande vye bagay sa yo. Ah, ou konnen sa n ka tande nan moman. Talè ou pral danse la, fò w danse. Pa gen pwoblèm nan, gason. Ou pa eti mami lòt bò a. Ou pa eti mami lòt bò a. A se sa vle di. Sa vle di li t ap vin la. Menm pase li pa pase lakay la pou l ta mande m si m prale a si m pa prale. Paske se frè ou menm prale avèk granmoun sa. Se konsa. Padon, padon, manman m lan pa vin bat mwen la non. Se konsa. Ou pa vin bat mwen la non, manman m lan. Se konsa. Padon, padon, ou pa vin bat mwen la non. San prensip. Ou pa wè li. Ou pa wè vire li. Se konsa. Se bagay granmoun sa m rayi avè l. Chak jou, chak jou, e konsa. Gade, ou konn sa l fè l ap wouze kò l konsa? Se gwòs y ap fè gwòs. Kon yo gwòs li l ap kite. Anbyans fèt papa bèl. Wi men, bagay la bèl vre papa. Oh, aswè a menn m pral fè yon diskou pou tout papa yo, pou sa k pa vle okipe pitit yo, pou yo pran konsyans tout bagay sa nèt wi menn. Oh, se pa manti non papa, ann fè kèk ti foto non menn. Oh. Apre sa, pita la, se papa onèt avè Vicky. Wi. Gade, gade, gade. Sou la, Ki kote? Sou la. Ki kote? Oh. Ou pa wè se plezi m ap pran la. Sa e pa monkonpè? Gade, gade. Oh, makomè. Gade w rasta. Sezi. Makomè, m te pale w. M te pale w. M te di w depi se fèt papa k ap fèt, m pa ka ret nan kay. Apa w bwè prestij tou monkonpè? Ah ah! Se prestij m ap bwè nèt wi. Afè 6 m gentan pran la. Gad, makomè, ou ka bay pwoblèm non makomè. M konnen w lè w te jenn fanm lontan w te konn bwè. Ah oh, monkonpè. Makomè, nou gen lontan n pa fon won, makomè. Enjoy. Kòlangèt men. Wouy! Makomè, ou chanje danton wi. Ou chanje danton. Makomè, ou chanje danton. Vire, vire kòmè, vire. Gèt. Wouy! Gad jan granmoun nan ap pran vibe yo lòt bò a. Wi men, y ap byen pase wi frè. Waw, lepè a konn danse byen papa. Li tou wè jan pitit fi l la t ap vini, li tou wè, gade kounya. Ou wè jan pitit gason l la ap danse avè l? Bat bravo mesye. Oh, kòm tou konnen. Wi men. Pè a, men m ap kite w nan lanmou la wi men, e nan baz mwen m prale, men n ap pale talè. Atansyon pitit gason m. Ou pa sou la. Atansyon. M pa ka pote w non. Atansyon, atansyon. M konnen w, m konnen w la sa fò w ye. M wè gen geng geng la. Oh, manman kòman w ye? Mwen sa k gen la? Poze, poze, patnè. Sa ou fè fò eseye. E frè. Kache. Lepè ap kale dèyè. Oh, lepè ap ouvè kò l la, l kontan. E sèl sa m pa nan vil sou la. Gen kabann se sou la dòmi. La dòmi. Gen kabann de rezèv pou sa. Se pa sou pase m boutèy non mesye. Sa w bwè, w bwè nan sa oubyen gen? Wi, oh, byen pase nèt otomatik monchè. Bon, bon, sa mesye. Mesye la papa. Milyonè. Dezyèm fwa m sa. Bonjou. Sa k gen la? Yo, ti madanm ou ye, m ap bare w men. Madanm mwen yo, yo, sa w konnen men. Gen youn k ap vin la, men lòt la p ap la. Oh, bon, gen chans. Wi, wi, gade byen ou menm. Sa m t ap janm fè toulède vin la. Ah, oh. Gen youn ki di m li p ap la, m pa konnen, men lòt la kanmenm l ap vin la. Talè w ap wè l monchè. Ok, e pa bon mwen m poko wè pa bon toujou. Papa m pa vini jodi a, paske jodi a se yon espesyal, e l te di m l ap vini kanmenm. Ah wi, paske l ap vini. E prezans li n ap tann E jou sa m ap tann la. Papa onèt la, e. Wi, poze, ann poze, ann tann. Alèz. M ap pran vibe. Pandan m ap tann madanm mwen, papa m ap tann mwen nan moman sa. Piga w tou marye, piga w tou marye sèl jodi a. Piga w tou marye. Bon, sa k gen la? Poze la. Poze. La, e se w ki di m nan, wi? Se papa w men. Wi, ou vin nan fèt mwen an. Pa gen pwoblèm non. Bay m sab la avè w non. Papa m. Pa gen pwoblèm non. Papa w ye? Wi. Papa. Ou konn bagay yo. Wi, wi, m travay pou ou pa wè bèl pitit mwen. Papa, sa enpòtan vre, men kisa w fè ou fè m papa m pa janm konnen tou. Bon, ou konnen m pa konnen w. Ou konnen, depi timoun, lontan. Kite w nan men manman w. Wi papa. Kounya, e kounya ou vin rekonèt mwen. Wi papa, m kontan jodi a fèt papa ou vini vini. Pa gen pwoblèm non. Wi papa, ouvè kò w. Alèz wi, alèz, alèz, alèz. Ou ka ou deja. Ouvè kò w. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm pitit mwen. Pa gen pwoblèm. Tout nèg yo nèt dakin, day mèt, e frè. Ok, ok, ok. Ok papa, m la wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Wi. Ok papa, m ap fè djòlè. Jodi a timoun nan yo la. Wè jodi a la yo mennen w nan fèt. Makomè ou konnen depi lontan. Ou depi lontan ou konnen m toujou fè levasyon timoun. Wi. Paske m redi di anpil pou m fè levasyon. Wi, timoun yo pa nan vakabon, pa nan vakabon. Bon gade ou wè yon pitit gason m gen. Oh, bon gade jan l mete w fre bò. Gade. Mesye Marc, kòman w ye la? Oh! Pase vizite w wi. Grandon! Ah, ou konn bagay yo pitit. M pa janm tande w non Grandon. Jodi a e fèt papa l ye. E fèt papa l ye, ou vin asiste ansanm avè m. Egzakteman. Gade anben apwoche non, apwoche, apwoche. Kòman w ye makomè? Enben nou la mon konpè n ap lite. Monchè, sa vle di e de bòt 3 ou gen la k ap vin la? Papa, m gon sèl madanm k ap vin la. Ay, ay, ay. Yo, misye vagabon fini. Lòt yo di yo ap vini jodi a men. Menm sè m lan, li fè m devan misye pa pè. Lòt yo p ap la. Misye pa pè non, devan m lan l ap konsa. Misye se yon jilèt li ye. Depi lontan m konn misye. Misye se yon jilèt. Men nan gwòg mwen m ap tchuip la menm. M pa tchuip nou la non men. Men, e toujou m ka bwè, men m pa bwè byen. Ah, w ap pran pòz fou la, wi. Byè yo, byè yo, e pou nou m achte byè yo. Byè a twò fèb pou mwen. Bon, se ta kòmanse deja, tout moun gentan la nèt, zanmi gentan la, baz la pa janm wè kote w. Ah, ou deyò a? Anben, ok, antre non, mwen cheri. Dakò, bebe. Papa m la tou, wi. Si m te ka jwe, m te ka jwe. Wè, m te ka jwe, Dakò, bebe. Sa bon wi. Sa bon wi. Kyèt! Sa gen madan piti a. Sa gen, ou gentan wè sa ou pa wè lòt bò a. Sa chaje fanm wi frè. Sa pa jwe non. Oh, ou pa vin sa. Ou genlè pa salye zanmi m yo pase. Salye yo. E papa m anndan wi, n ap salye papa m. Ok. Koman sa w ye menm? Mwen gen anpil bagay. Ou fè bèl timoun, ou fè bèl jalouzi. Oh non. Se pa tounen lontan la wi menm. Wi. Enben, sa n ap fè? Sa w ap bwè la? W ap bwè ti byè an atandan? Silvouplè. M ap rele pou byè a. Ey, pote byè pou nou! Silvouplè! Anyway, mesye. Ok, madam, mèsi. Hey! Fò m ba nou plezi ti gason. Wè konn bagay yo. Te ladan yo lontan. Epi m gon zanmi m k ap vin la wi. Zanmi w k ap vin la? Kot zanmi w lan? Ki bò li ye? Li deyò a. Li deyò, w al dèyè l? Pa rete non. M p ap rete. Fè ti bizou mwen pou ale. Mwa! Ale non, pa rete non bebe. Ok, m ap vini. Dakò, fè vit. Oh, Besti, m anfòm wi, ou menm? Anfòm wi. Pandan sa, mennaj ou la wi. Sa w di m la e vre, al montre m mennaj ou a, m te byen rekonèt. Ti zanmi bay pou mwen. Tonè wi. Bebe. Oh! Sa w fè la? W ap gentan konn sa m vin fè la. E kwa di m ou pa la? Ebyen m la sou wè sa. M la. Bon di m w ap soti, sa w fè la? M la. Kèt men. Yo, sa w fè avè l la? Kot zanmi w lan? E li menm ki vin. Avè m w ap pale kounya. Avè m an afè, avè m pou pale. Avè m pou pale. Epi tou m ap pale avè w kas pa ka nan zòrèy ou. Pale avè m. Kèt, ah. A ki n vi min? Ou poko wè. Poko wè. Poko wè. Eksplike m, w ap eksplike m kijan w fè nan li. Ok, sa pou m di w la? M pa konnen, w ap eksplike m kòman w fè nan li. Ou konnen mwen M pa nan cheri avè w la, m pa nan cheri ansanm avè w la. Li vin prezante m kòm mennaj li kounye a w ap di m konsa zanmi. Kòman zanmi an? Epi avè m w ap pale gade m nan je. Avè m. Sa m fè pou w pa konte la? Sa m fè pou w pa konte la? Mesye lage men m mesye! Sa nou genyen? Papa m wi, men papa m, papa m la men. Se pitit mwen, se pitit mwen, se pitit mwen. Kòman pitit ou a? Papa kijan? Pitit ou. Sa se pitit mwen, m ba, m te renmen avè manman sa, m kite manman sa. M te renmen manman sa, m kite manman sa. M te renmen manman sa, manman kite sa. Nou, m voye lajan bay nou tout, okipe nou. Se pitit mwen, se pitit mwen nou ye, sa k pase? Poukisa w fè sa? Poukisa w fè l? Anben, se pa fòt mwen. Ou pa moun. Sa sòti nan manman nou. Sa sòti nan ou, ou pa kab di sa sòti nan manman nou. Ou mechan, ou pa ta fè nou sa. Mesye. Ou genlè pran nan cho wi mesye. Ou genlè pran nan cho wi. Kòman e pa fòt ou a? Konsa nou gen pitit? Ou pa konn. Sa se nou tou le 3, se pitit mwen nou ye, sa se premye. Oh oh, sa gen lòt bò a la. Gen zen wi lòt bò. Gen zen papa avèk pitit, gen zen wi. Si yo twò cho m pa wè kote pou m fè kote pou fè nan zen. Ou pa moun. Mwen se pa papa m, mwen te fout ou kalòt nan mitan kò la. Pa mete mwen wè se pa papa m, mwen te fout ou kalòt. Ou pa ta fè m Men premye pitit gason m, men dezyèm, men twazyèm nan. Li pran lajan, li gentan nan tout bagay, ou pa bon moun, ou pa ka fè pitit ou, tout frè a sè ret ansanm, ou pa bon moun. Ou pa te lekòl. Sa sòti nan manman nou, nan manman nou, sa sòti nan manman nou. Kòman sa sòti nan manman nou an? Resi yo, resi yo pa gen bon papa. M voye lajan ba nou tou le 3. Kijan w panse l pral gade m kounya? Pandan se tan nou nan tout afè nou. Ou move papa. Ou son move papa anpil wi. Ou mache fò. Ki fè ke ban m pase, se mwen pou mete lòd nan dezòd. Wi granmoun, sa k gen la menm? Gade ki fè ke se sa ki pase pase nou la. Papa nou ki fè nou nal renmen ak moun nou pa konnen. Mi papa m. A men ou menm ou son gaspiye, ou son gaspiye pitit moun. Paske ou pa ka di m ou jwenn ti bra epi ou gen 2 jenn fanm w ap plimen. Se yon pwoblèm li ye. Ou menm, ou menm, ou menm, ou menm ki papa yo. Sa se pi premye pitit gason m. Sa se dezyèm nan. Sa se twazyèm nan. Gade, gade jenn gason. M te piti, paran m te toujou ban m yon levasyon konn kòman pou m leve pitit mwen. Bon gade, gade, gade de seri de bèl timoun ou genyen, gade, gade yo. Gade yo nan je pou ou. Èske w panse l ap ka gade m nan je pandan se tan nou nan tout afè nou? Jodi a se yon gran gran jounen. Ou menm ou pa t konnen si e pa. Gade ti pitit, ti pitit tande. Jodi a la, li se yon gran jounen. Se jou pou tout pitit onore papa yo. Ki fè ke menm si papa w pa t okipe ou, de tout lè fason, papa w la jodi a, se tou nòmal pou inyore li, pou di l bòn fèt papa, pou ba l yon bon afeksyon. Mesye m pa gen pwoblèm pou pa t okipe m, men omwen li ta fè m konnen papa m li ye, bon, bon, se manman w ki se yon dra virèj li ye, se yon moun k ap mache tout kote, l ap pise tout kwen. Se sa k fè malè sa yo rive. Enben, antoulèka, antoulèka, mezanmi. Jodi a bòn fèt papa, m ta di m bòn fèt. Jodi a bòn fèt papa, jodi a bòn fèt papa. Se pa nan diskisyon pou nou ye. Bagay sa pa konsène m, mwen m pa konn anyen, m pa konn anyen. Nou mechan anpil. Poukisa w fè sa? Poukisa w fè l? Se akoz de manman nou. M voye lajan ba nou tout. Antoulèka, antoulèka anbrase papa nou pou nou, pou nou di l bòn fèt. Anbrase. Lè pa sa ye, kòm sa gentan pase, li pase nèt. Kòmsi pa met ajenou. Reziyen nou. Oh, konsa fasil konsa. Mezanmi nou pa nou pa nou pa chofe lè choz. Anbrase m, anbrase m pitit mwen yo. Met ajenou nan pye nou. Met ajenou devan yo pou mande yo padon paske yo son move papa. M mande nou padon. E paske w konn ti pitit. Al jwenn papa pa w. Al jwenn papa w. On ti silans, on ti silans. Bagay la fè m mal. On ti silans, on ti silans. E pa fòt nou. E papa m ki lakoz. Enben papa w ki lakoz, pa t ka chache konn papa w? Papa m. E li ki te fè m, e li ki chache konnen m. Men sè m yo, si m te konnen sè m yo te, sa pa t ap rive la. Pou moman m konnen pase avè yo, men papa m ki lakoz. Papa m, non, papa sa merite prizon. Men sa pa t rive twò lwen. Poukisa w fè m sa? Poukisa w fè m sa? Manman nou mete m nan bagay sa. Manman nou? Ou menm ki vagabon w ap vin di manman nou. Manman nou kisa? Ou fè nou chaka yon manman. Manman nou mete m nan bagay sa wi. Gade premye pitit gason m, gad dezyèm, gad twazyèm. Kounya si m konn gen bèl ti madanm mwen ap pase bèl ti plezi m tande sè m yo ye. E de sè nou ye wi. Ok. Mesye Serge Boufanny ap di bonswa, bonjou selon ak lè nap gad video sa. Bon, sa nou wè a se papa m ki te vakabon, ki te fè pitit avèk plizyè manman. Bon mwen menm ki te chacha, ki te chaje fanm nan lari an, ki arive renmen avèk 2 sè m san m pa konnen. Ebyen jou sa ki se fèt papa, kounya la mennaj mwen mwen te envite, lòt la menm nan di li pa tap vini, li ban m yon sipriz li vini. Ke se yo moun sa yo te besti, sa nap gade yo, yo te besti. Kounya la e nan fèt la ou vin rankontre, lòt la pral fè lòt prezantasyon mennaj li ki se mwen menm, apre sa, e gade m gade zen pete, e mennaj mwen yo ki vini, papa m la, e papa m ki papa tout nèt, sa vle di papa m se papa mennaj mwen yo. Ebyen ok. Kèt, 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 kèt! Sa se granmoun lan t lan kay la. Gade se ki fè ke jan w wè w tande l di w la, se konsa sa te pase. Ou menm k ap mache, pran fanm agoch adwat, fè pitit, ou p ap okipe l, ou lage l nan savann nan. Antoulèka, m ap di nou, pa fè sa ankò. Ou wè m met jenou devan nou, pa fè sa jenn gason m yo. Mwen gen moral lakay nou lè n gwòs yon pitit fi yon moun pou nou pran swen l. Gade sa k rive Ti Bray la pou l pa rive nou. Antoulèka, gade moute sou chanèl je chèch la gade pou w ka wè koze k ap fè koze. Enben se granmoun nan k te pase wè nou mezanmi m ale. Men ki granmoun. Mesi. Nou tou le 3 se pitit mwen nou ye. Mwen espere pou sa pa rive ankò. Ou konprann? N ap pou tout moun nèt, pou nou fè sa pou tout papa, pou tout papa pou nou gade sou chanèl la, pou sa pa rive ankò. M espere nou tou lè 2 a se pitit mwen nou ye. Ban m boutèy byè a. On sèl nou fò papa. M ap salye tout fanatik Je chèch ki t ap swiv bèl mesaj sa n te fè pase pou yo an. So, mwen menm mesaj pa m m ap pote pou nou, m vle tankou timoun k ap grandi yo wè sakrifis papa ap fè pou yo a. Pou wè w ap wè kote papa a e Daken t ap redi pou li ansanm avèk sè l, ou wè kijan sè a t ap derespekte l, m pa vle tankou nan sosyete n ap grandi a, m pa vle sa repete twòp. M vle pou n bay papa yo respè yo merite a paske yo travay pou sa, yo sakrifye vi yo pou sa. So, m vle tankou pou tout fanatik Je Chèch k ap swiv sa, pou mesaj sa rive sou yo e pataje l pou l rive sou plis moun. E sa m ka di ankò, se ou menm k ap gade videyo sa, m vle tankou pou w touche leson pa w lan, pou w pran l, pataje l, like, kòmante. Se te Je Chèch ki t ap di tout papa bòn fèt. Mwen menm, malgre tout sakrifis papa m te konn fè pou mwen, mwen pa t janm rekonesan anvè li menm. E an menm tan, m te gen gran frè m tou, li te toujou prè pou l te envesti nan li menm, e frè m tou te konsantre nan li menm tou. Mwen menm, tout sakrifis li te fè pou mwen yo, m pran tout, pase yo dan lo. M pa t janm ba l enpòtans li ditou. Men kòm jodi a se yon gran jou l ye pou li, m koube m ba li pou m vin swete l bòn fèt papa. Papa m fè anpil sakrifis pou mwen. Lè l pale mwen tande jodi a se fèt papa m di bòn fèt a tout papa. Kòm yo di laj amèn la rezon, e m byen kontan sista wè rezon jodi a. Ou menm ki gen papa, pa neglije l, respekte tout sakrifis li yo. E m vle nou tout la leve vwa nou pou n di. Bòn fèt papa! Ann bat bravo pou papa yo! Papa vakabon, papa mafya. Papa, cette chanson est rien que pour toi. Aujourd'hui est un jour spécial. Tu sais combien tu comptes pour moi. Même s'il y a des hauts et des bas. Papa, chaque jour je pense à toi. Ton visage est gravé en moi. Si je suis là, c'est grâce à toi. Oh, je ne peux pas l'oublier comme ça. À jamais dans mon cœur, t'es là. Mon papa, je t'aime, sache-le, ne l'oublie pas. Nous deux, c'est une longue histoire. Papa, cette chanson est pour toi. Oh, je t'aime très fort.